What's up guys, se toujou Xavier Video Prod. La mwen Karakòl, gen karakòl bannann, gen karakòl pwason. La mwen Karakòl pwason. Mwen pral antre nan plaj lan la pou m moutre nou bato nou toujou ap etidye nan istwa Dayiti a, ki se La Nina, La Panta, La Santa Maria. La mwen pral fè nou viv sa. Mwen pa konn si yo retire kakas la, men m sonje yon tan mwen te wè kakas la. Aktyèlman la, mwen Karakòl, mwen nan plaj la la, nou pral avanse pi devan pou moutre nou kakas bato a. Epi touswit, nou pral ale kote yo fè disèl yo, m pral moutre nou me kòman yo fè sèl. Epi let's go now! La, mwen toujou sou plaj la, la, Karakòl pwason. M pap ban nou manti, m poko jwenn yon zo pwason la, tann dat m ap mache. Men genlè ap boukannen kèk pwason la, oubyen kèk krab y ap prepare la, m wè yon ti dife tou pre la. La, nou wè ekip moun ki nan ti kannòt la, nou pa konn si se Naso pou yo prale. Se Karakòl pwason. Men atè a la, jiskaprezan, mwen poko wè yon zo pwason. Nou jis bò plaj la, n ap jis gade. Men jiskaprezan, m poko jwenn zo pwason. E m pa konnen si m ap toujou jwenn e kay plaj lan. Nou pa konnen si n ap toujou jwenn e kakas bato a ki se La Nina oubyen La Panta. Men la n ap gade, m wè yo fè yon lòt travay nan plaj Karakòl la, la yo just bare li. M pa konnen. M pa konprann lanmè a paske li gen yon koulè ki vrèman egzajere. Li vrèman egzajere, m pa konnen pi devan èske li pi bèl ke sa. Men la nou wè ekip timoun ap benyen, n ap swiv. Epi nou gen lòt moun k ap prepare yo. Yo pral benyen, m pa vle vire kamera sou yo pou m pa pran nan dwa dotè, pou moun yo pa ban m pwoblèm tou. La m poko wè kakas la, men gen plizyè moun k ap, plizyè granmoun timoun k ap benyen la, nou jwenn plizyè bato. La nou nan plaj, espesyalman pou Karakòl la. La nou nan bon limit. E, ann avanse pi devan pou n wè. Paske m poko janm retounen. Èske li toujou egziste ou sinon èske li pa la ankò? Nou toujou Karakòl nan plaj la. N ap fè toujou ansanm avèk Xavier Vidéo Prod. Pa gen chanjman, pa gen reparasyon vrèman ki fèt. Yo sèlman bare, peye antre. Yon bagay ki te gratuit, bon. Yo gen dwa fè l pou yo fè l pwòp. M pa wè l pi pwòp non. M toujou wè l menm jan an, men ni pa wè anyen. Anyen m pa wè pwòp. Anyen, anyen. N ap kontinye. Ok, m poko wè yon zo pwason non. Tann dat m ap mache la bò plaj la, m tande m Karakòl pwason. E gade videyo Karakòl pwason. Men m poko jwenn yon zo pwason. Jiskaprezan nou Karakòl la. Nou prale nan sèl la. M pa jwenn kakas bato a. Moun yo di mwen konsa, se lè lam nan desann, tèt pwent li parèt la, li anba lamè. Nou poko ka jwenn li. Nou toujou Karakòl pwason, se pa karakòl bannann non. Karakòl pwason, menm lè nou poko wè yon zo pwason, men nou la. Men m kwè ke pi devan, m wè de twa mesye la, nèg yo genlè gen pwason nan men yo. M pral wè si m wè, si m jwenn, si m wè pwason. Misye genlè wè m ap vini, misye kouri. Pa gen pwason non. Sanble pa gen pwason ankò. Karakòl sanble pa, an non gen pwason, m p ap fè manti sa, paske mwen wè kannòt y ap pote pwason la. Toujou gen pwason, men machann la, gen machann k ap sou vann pwason. Gen pwason. Sa m te panse a e pa sa non, gen machann pwason. M pa konn si y ap vle m filme pwason yo. Paske m yon ti jan pa abitye a bagay sa. Yo di kèt. Xavier ap vin pran nou nan kamera. Èske gen pwason? M kwè la e dènye limit lan. La se dènye limit lan ke m rive a. Kote pwason pou vann. Genyen pwason. Mesye sa yo, y al peche byen lwen epi pou yo vin pote pwason nan plaj la. Nou pral fè yon lòt wout la kounye a pou nou soti nan kote yo fè sèl la espesyal. Ti esplikasyon sou bato a. Wi. Monchè. Se li te rele La Panta, La Nina, epi la Santa Maria. Ok. Daprè enfòmasyon ke mwen menm mwen vin apri, ke bon jan e bato a vrèman vre la Santa a, se pa. Se pa li menm ki te la vre. Men lè w fèt, nèg la w ye menm dirèkteman. Natif natal. Lè w grandi. Sa di lè w te fèt w ap vin benyen la, w te wè bato a te nòmal, li pa t ko kraze kakas konsa. Monchè, m twouve ki m kraze. M twouve, sa vle di ke se fè a o. M twouve ki trase tankou lè bato a. Ah, ok. Menm jan m sot wè a. Ok. Men, a vle di se pou bato a li te deja kraze. Ok. Konprann sa m di w la. Men, sa vle di ke kòm mwen menm se yon dayiva m ye, e se yon, mwen menm se yon pechè m ye tou. Pechè, ok, ok. Sa vle di ke, e, daprè enfòmasyon ke m tande, e pou daprè sa m tande, sa vle di ke bato a vrèman vre pa t janm Li pa t ateri la vre. Pa t janm ateri la vre. Men nan istwa Dayiti, lè m ap li, m lekòl, yo di se karakòl pwason. Wi. Sa vle di ke, lè yo di w sa, li pi pre a karakòl pase ni Kap Ayisyen. Ok, ok, ok. Ou klè sa m di w la? Men se pa t janm la l te vre. Non, se pa janm la l te ateri vrèman. Men kòman ou fè konn istwa sa se pa la l te vre? Èske se moun ki di sa? Non, se paske daprè ke yo di w kote li te mouye a, bato a te mouye a, sa vle di ke li pa t mouye pre tè sa la. Paske li pa t ka fè tè sa vrèman vre bato sa a. Sa vle di li pa gen espas pou li la. Pou li te rive la o. Ok, vwala. Men daprè atik, daprè kalkil ke mwen menm mwen fè, e tou daprè enfòmasyon ke mwen menm mwen tande tou, ou fò konn ke paske isit la se yon kote ki te konn bay pit. Pit. Ok, ok, te konn gen anpil pit la. Enhen, anpil pit. Sa vle di ke si w ap fouye ankò, w ap twouve plizyè lòt yo te konn bay pit. Pit, ok. Ayiti te toujou konn gen Isi a la, te konn bay anpil pit. Ok. E madras. Madras, ok. Ya, m te vizite Madras. Ou te vizite Madras. Men sa vle di ke, èske lè w rive Madras, ou pa toujou twouve bèy afè de pya, pya, bèy kakas a bato. Ou toujou jwenn bagay sa yo, plizyè kakas. Men chak kote ou jwenn yon kakas bato, moun yo di se te yon bagay, yon bagay ki te la. Sa vle di ke se bagay batiman ki te konn ap chaje pit. Ok, sa ane chaje pit. Nan ki peyi yo te konn al avèk pit sa yo? E Fayton. Fayton. Pou pòlèt. Men pit la, gen moun ki gen dwa pa konprann sa k pit la. Èske se yon pwason oubyen se yon ti bèt nan lanmè a ki piti? Non monchè, bagay sa yon bagay espesyalite. Bagay se bagay ki, lè w pale de pit, bagay pit. Ay e bagay yo te konn fè bagay, gen lè bagay yo te konn fè bagay nat. Ok, pou fè nat, pou fè lòt bagay sa yo. Paske mwen m gen dwa konprann pit. Nan lagon yo te konn fè. Yo te konn fè. Ok, nan lagon. Men m wè plaj la bare la kounye a. Konbyen kòb antre plaj Karakòl sa ye kounye a? Konbyen kòb antre plaj Karakòl sa ye kounye a la? Paske m wè l bare. Non, bagay se yon konstriksyon k ap fèt. Ok, yo poko fini. Efektif, non, yo poko konstri. Men sa vle di ke se yon konstriksyon ki kòmanse. Gen majistra la, gen kazèk, tout sa. Wi, wi. Se yo menm ki reskonsab sa la? Plaj la, non, plaj la se yon nèg, se yon nèg espesyal ki reskonsab li, yon nèg yo rele Ari. Ari ki reskonsab plaj Karakòl. Se pou misye menm. Ok, ok. Men ki mwa ki bay plis pwason la, ki gen yon lavant nan Karakòl la? Mwa jiyè. Ok, mwa jiyè la, nou prèske pran la. Mwa jiyè ki bay yon lavant. Men plis mwa ki bay, mwa, pafwa tou, toujou twouve pwason an gen dat li toujou mache pi an bouk. Men ki stil de pwason ki gen plis nan Karakòl? Paske pi devan la m sot jwenn yo mete yon pakèt ti pwason sèch nan solèy. Men ki pwason ki plis moman? Li pa janm fini menm. Ki non pwason sa yo? Yaya. Yaya. Kakaboutou. Kakaboutou. Kòman kakaboutou a fèt menm? Èske se ti pwason yo fè avèk bannann oubyen gwo pwason koulè yo? Non monchè. Non, i fè gwo pyès pwason tou wi. Ah, i fè gwo, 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 gwo pwason. Li rele kòman ankò? Kakaboutou. Pwason sa rele kakaboutou. Kakaboutou. Men gwo a li yo rele gwo boutou. Gwo boutou. Gen kakaboutou, gen gwo boutou. Èske jan m wè l nan solèy la, e konsa moun yo annik boukannen oubyen ka fè sòs avè l? Non, monchè. Paske m wè li sèch, èske ka fann pou yo netwaye l? Pandan l nan solèy la konsa, lè pandan l nan solèy la, moun nan li pral eseye vann li. Jan m te anonse nou an, la nou rive nan sèl la. Kote yo fè sèl nan Karakòl pwason. Egzave Video Prod la pou ban nou bon jan enfòmasyon, men sèlman sa n mande se sèlman abòne ansanm avèk chanèl la. La nou rive kote yo fè sèl nan Karakòl pwason. Pral ban nou plis detay, plis esplikasyon. La n ap wè genyen plizyè kare, gen plizyè kote yo fè sèl. Men li gen non pa yo an pwofesyonèl. Men mwen menm, mwen pa, se pa domèn mwen, mwen pa fè sèl, mwen pa konnen. Men la m wè plizyè basen. La gon ti basen k ap prepare, la gon basen, la gen yon lòt basen, apre basen sa gon lòt basen ankò. Bon, il y en a beaucoup. N ap fè ti mache pou n moutre nou basen yo. Men kòman. La n ap wè li trase, gon tras ki fèt la. Men, sa di, yo fon kanal ki soti nan lamè a. Kanal la soti nan lamè a pou li pase. Nou wè yon ti pon. Epi lè w gade anba li, wout la kontinye. Epi lè nou swiv kanal la, n ap swiv kanal la, n ap swiv li, li vin rejete nan basen an la konsa. Kounye a se li menm ki pral kaye, ki pral ban nou sèl. Nou wè la, m wè l gon koulè woz li ban mwen la, m pa konnen lè l koulè sa, kisa l ye. M kwè se tout kaye yo ki akote yo la. A, m wè kèk grenn sèl la. N gade la, n ap wè. Gen kèk grenn sèl ki kòmanse ap kaye, men m pa konn kijan yo retire yo. Si nou jwenn yon moun nan zòn nan k ap pase, nou gen dwa mande plis esplikasyon pou di nou kòman yo retire sèl yo. E la, ou wè jan sèl la fèt la, la l ap kaye, mwen pa gen aksè pou mwen desann nan basen an, pou mwen te kapab touche li, paske m pa vle moun yo rele anmwe, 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 ke yon moun etranje vin nan sèl yo, ou konnen Ayisyen yo ka di vin fè majik pou sèl yo pa vann, sesi sela, mwen jis ka kanpe m ba nou esplikasyon. Men la sa n ap gade n ap wè, tankou se yon dlo sal. Li pa kouvri, li pa bare, li vrèman lib. Li pa kouvri, li pa bare, li lib. Rat ka mouri ladan li, ravèt, nenpòt bèt ka mouri ladan li, nenpòt moun ka twalèt. Menm lè yo p ap fè sa, yo p ap vin twalèt devan li non, men pa gen yon sekirite ki bare. La nou jis antre lib, pa gen pèsòn moun ki mande. Se yon gran pak li ye, men chak sa ki la gen mèt. Ann al swiv pi devan, ann gade. Si te jwenn yon moun m t ap mande pou nou, paske mwen menm tou m anvi konnen sa m wè, epi m di, a, men mesye anba a la, nou poko konnen si mesye sa ap fè nou wont, men nou pral jis pale ansanm avè li, e mwen ka al anba nan sèl la. Sèl sa k t ap rete si m tonbe nan sèl la, m ap di, m tou kwi. Nou pral anba, nou pral mande mesye esplikasyon. Moun ki dèyè kamera la pou nou, se nou sa ye la. Sa ye la pa kamera nou, men jodi a nou jis nan kay. Dezole si nou pa gen kamera, men nou pa bon. Bon, vwala, nou jis anba a, kòman yo fè sèl la, paske nou wè mesye a fouye twou la, nou pa konnen ki twou l ap fouye, èske se sèl l ap rale, oubyen èske se preparasyon pou fè sèl la, sa yo rele sèl lanmè a, gwo grenn sèl la yo konn sèvi avèl la, se pa sèl fen. M pa konn jan yo fè sèl fen. Lè m antre Repiblik Dominikèn la, m ap eksplike nou kòman yo fè sèl fen. Se la mwen twouve m Ayiti, nan nòdès peyi tè Dayiti, ki se Karakòl. La, nou pral konnen plis detay sou kòman yo prepare pou yo te fè sèl la. Nou pral mande mesye a si li ka ban nou esplikasyon. Nou pral mande, nou poko konn si n ap jwenn. La a, nou wè kèk sak ki gentan plen la a, ki gentan gen kèk grenn sèl. Si nou gade atè a la, n ap wè sèl, n ap wè kèk grenn sèl. Nou gentan banm pran enpe pran sèl mwen. Sa la, men gen kèk grenn sèl la, men ni bon sèl. Kèk grenn sèl yo, gen sak ki gentan plen. Men malerezman, nou pa gentan wè kijan y ap plen yo. M pa wè moun pou mande. N ap avanse. La se yon lòt basen ki prepare. Basen sa li menm, li kòmanse ap kaye pou fè sèl. Kòmanse ap kaye la pou fè sèl. Bon, nou pral mande pi devan plis enfòmasyon. Ti pikèt bwa yo ki pike nan sèl la. Sa e pou ti zwazo poze yo ye. Pou van pa twò souke sèl la. Men poukisa nou pa chwazi kouvri yo, kòmsi mete pikèt bwa epi nou mete yon prela? Li p ap fè sèl? Li ap fè sèl. Oh. Ebyen si, lè sa l ap manke chofe. Ebyen si m bezwen moso, si Si m bezwen yon moso la, m ka annik pran woum bagay, epi m vin chwazi yon ti moso tè la pou m fè sèl pa m. Non, se chak bò kote moso wè ki netwaye la, yo gen mèt. Ah, yo gen mèt. Wi, gen moun ki netwaye. Ah bon? Gen moun ki pase pa. Mwen m panse chak moun se yon tè lib, chak moun gen dwa vin pran yon ti moso tè ou fè sèl pa w. Li pa konsa. Ah. Men si m bezwen achte yon basen ki nan longè oubyen lajè sa, konbyen kòb sa ka koute m konsa? Woy! 60 a 80 mil dola. Bon dola oubyen dola ayisyen? Ayisyen. Men chè men. Men nan konbyen tan m ka tire kòb sa menm? Èske l ap pran mwa oubyen ane oubyen? Selon jan sèl la bay la, menm yon ane ou ka tire l, de ane. Yon ane, non 2 ane, m ap tire l. Selon jan sèl la bay. A di yon nèg ki la, l ap fè pwogrè, li ka fè kay tout bagay sa menm, nan sèl la. Depi lapli pa tonbe, pa gen sèl. Lè lapli ap tonbe, gen. Pa gen. Se lè nan sechrès ki gen sèl. Mwen panse lè lapli tonbe, ok. Se sèch pou sèch, pou fè sèl la. Netwaye. Lè w netwaye la, kòman w netwaye? E dlo w retire ladan oubyen? Oh. Men èske dlo sa pa fè lòt bèt pa kreye ti pwason, ti krab, lòt bagay? Kon se sezon lapli, lè sezon lapli, lapli ap tonbe, lè sa gen ti pwason, ti bagay, ti pwason, lè pou fè sèl la, men ti pwason la, Ok, yo vin pa ka viv nan dlo a naje, epi, vwala. Yo vin mouri. Monchè, m kontan, men m kontan ti pale sa m fè avè w la. Paske moun yo pral konnen vre Ayiti fè sèl, nòdès tè Dayiti, espesyalman Karakòl, gen sèl. Kòman yo rele sa yo? Min sèl yo rele yo oubyen basen sèl? Basen sèl. Ok, se basen sèl, se pa min sèl, sa se basen sèl nan Karakòl. Kòman yo rele? Misye rele Jean Guerlain. Yon nèg ki bezwen bon sèl nan Karakòl, tcheke Jean Guerlain. Ou gen telefòn? Ou pa chanje nimewo a? Se 35 86 41 53. 35 86 41 53. Yon nèg ki bezwen bon sèl nan Karakòl, nou kapab rele sou nimewo sa yo. Misye gen plizyè min la, e gen bon sèl. N ap kapab jwenn bon sèl pou nou fè manje nou. Mwa! Gou! Mèsi freo. Mèsi anpil. Yes, mèsi. Se toujou Xavier Vidéo Prod. Al abòne avèk chanèl la pou yon lòt show, yon lòt entèvyou ankò. Epi, let's go now.